Ouh, quel élève! Mwayen 8. Annie, sa w genyen tris konsa? Mwayèn nan twòp pou ou? Hein? Ou mande m poukisa m tris konsa, Samantha? Men wi. Ou ka imajine w parèt devan mennaj la avèk sa. What the fuck? Li te peye lekòl la pou ou? M konnen se pa li ki peye lekòl la pou mwen, sèt. Men, nou nan dwa tann kanmenm. Tout jounen moun nan ap ankouraje nou etidye, travay, kwè devan lave pou mwayèn nou pa Se bak li fè de sa, e relasyon nou se bak l ap fè. Kòman sa? Li p ap karese w ankò? Li p ap bo w ankò? Hein? Sa k pou di w se pa t yon sipriz aprè kanè an? Oh, se kanè a pou fè l ba w sipriz lan? Se li menm ki pou fè tout sa l te gen pou l fè pou l pa fè pou ou, se mwayèn nan? Hein? Pou ki kontèks sa? Ou konsa Samantha? M pa konprann bagay sa. Kote w pase w fè mwayèn 8 sa menm? Je suis une femme intelligente! Yo, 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 MB! Yo, sa w konn sa papa? Lavi a mande sa dèfwa. Yo, ou pa pran nouvèl yo papa? Ki nouvèl? Yo, madanm mwen sa mwayèn 8 l ap vole papa. Mwayèn 8 l ap vole papa. Felisitasyon boo. Yo, pa madanm mwen di mennaj ou se mwayèn 4 l ap fè menn. Yo, ah, yo, yon nèg enpòtan tankou menn, yon nèg entèlijan tankou menn, pou madanm ou ap fè mwayèn 4 lekòl menn. Ah monchè, yo, men m pa t panse sa pou ou menm non menn. Yon nèg fò tankou menn. Pou madanm ou ap fè mwayèn 4 lekòl menn. Ah monchè MB menn. Yon nèg entèlijan tankou w menn, yon nèg sèvo tankou w. Ah. Yo bro, kisa sa di w menn lè yon elèv lekòl, sitou an Ayiti, fè mwayèn 4? Yo, pa travay. Yon timoun ki fè mwayèn 4 an Ayiti, pou di avèk fòs li, yo, fòk ou moutre w menn, li enterese a lekòl. Pafwa timoun nan sot lekòl papa, li pa gen anyen pou l manje. E lè l lekòl lan tou li pa gen anyen pou l manje. Si li fè mwayèn 4 menn a fòs li, yon moun pa ka kritike l. Ban m di w mwayèn 4. M fyè de mennaj mwen ki fè mwayèn 4. Li fè mwayèn 4 avèk fòs li. Men gen anpil elèv ki fè mwayèn 8, se yon lage. Non, m pa kwè sa non monchè. Kòman se yon lage a? Sa vle di madanm mwen se yon lage li menn? Ou tande m di sa la? Ou tande m repete sa la? Se sèl mèt Jak ou menm ki konn travay ak madanm mwen. Vwala. Sa vle di, menm nan moman vakans, mèt Jak ap travay a mennaj. Non, non, non. Non, non. Non. Se sèl mèt Jak m di w ki bay madanm mwen kou. Wi, mèt Jak bay madanm ou kou. Wi. Menm moman vakans. M vrèman pa konprann sa w ap di la wi. M vrèman pa konprann sa w ap di la wi. Sa k pase la wi? Sa m di la wi? Nan moman vakans li bay madanm mwen kou a menm. Non men, m vrèman pa konprann sa w ap di la. Yo! Yo, m pa konprann menm. Tande, tande, ban m di w yon bagay. M gen, ou wè direktè Ono a? Misye gen lekòl li ki se Le Bastion du Savoir. Misye bon bagay. Bon bagay. Elèv lekòl la menn yo respekte yo. Mèt Jak se bon bagay li ye tou papa. Ok, m pa di l pa bon bagay. Ou wè? Ban m di w. Se menm elèv sa yo wi. Lè yo pral devni yon enfimyè, yo pral devni yon seri bagay, ki pral tiye moun lopital yo papa. Depi nan lekòl klasik, timoun nan se pwofesè k ap ba l nòt pou l poulòp, pou yo voye l lopital. Timoun nan rive nan fakilte ankò, menm jan. Yon enfimyè konsa tankou mennaj ou mèt la menn, y ap ba l pa sa k mwayèn 8, se poulòp yo poulòp li. Li pral tiye moun lopital. Mèt Jak travay avè l pou fè mwayèn 8. Eskize m, ale papa. Non, ou poko ka ale ankò. Ou poko ka ale. Sa k ankò? W ap mennen m kay mèt Jak. Ah, ou vle m mennen w lakay mèt Jak? Wi, e sa menm mwen vle. Eh, olè, kay mèt Jak. Mèsi mèt Jak pou bèl mwayèn 8 sa ou ban mwen. Ah, elèv mèt Jak pa ka pa pase. Sonje kondisyon, mwayèn 8, 8 pase. Nou sot 3. Nou pi premye. 5 mèt Jak. Oh, monchè, pran timoun. M pap gentan mouri. Ou konn kay la pase m. Epi wap banm dan. Gade gwosè yon baton krè mèt Jak genyen. Men, madan patnè m, bon tablo. Mèt Jak arèt. Yo, ti rès la pou pèp la.